Aktyèlman m pa gen New York, m pa gen anyen. Se mwen k t ap bwase pou m fè lavi avèk 4 timoun. Men mwen, m lage a sèl sa t sou po m lan. M pa gen anyen ankò. M pa gen anyen. Gon moun k ap pote lòt fanm lage yo la pou li. M pa gen anyen men kay mwen boule nan koton. De pyès kay m te gen yo redi l ansann. Anyen m pa sove. Kote pitit ou yo? Yo nan lari. M lage a 4 timoun. Bon kounye a la ki direksyon manman? Kote ou prale kounye a? M nan lari a. Sou kont leta avèk poul boukannen avèk nèg bèlè yo. Se yo t fè m sa. Lè yo gen pwoblèm nou desann kabann ba yo dòmi. Yo fini yo manje yo bwè jounen jodi a men yo redi nou ansanm. Bondye mèsi paske l kache nou, l kouvri nou, l vlope nou, l blende nou. Gen moun ki mouri, gen e Bondye ba yo lavi e nou di l mèsi. Kòman sitiyasyon la voye anndan pòs machin la? Bagay la pa bon menm. E kite n ap kite. Soti n ap soti. Nou di Bondye mèsi pou byenfè li yo. Madam, kòman ou konprann reyalite a? Mezanmi o sa m fè m ap peye Letènèl, sa m fè m ap peye Jezi. Sa l fout melanje m Letènèl, sa m fè Jezi, sa m fè nou Seyè. M pako konprann melanje m yon lòt ankò wi souple. Oh manman! Oh manman! Fèk pèdi youn la, l poko konprann non depi lè te samdi a. Yè samdi a fè l 15 jou depi l antere wi Jezi men yon lòt ankò. Kote gon moun ki mouri deja, kounye a gon lòt moun ki mouri. Oh yes mwen wi. Oh Jezi papa! Jodi a mwen pa t al pran pyès, ke l te kite pyès la pèdi, ke l te tounen al dèyè pyès li pou yo te tire. Moun sa se anndan pòs machin l t ap viv. La bò legliz la. Nou tout e la n ap viv, nou tout nèt e la n ap viv. Li soti e tounen tounen l al pran pyès nou te gentan nan kouri deja. Li di l pa ka pran lari a san l pa pran pyès li l al pran l yo tire l. Oh m poko janm wè sitiyasyon sa non Seyè n ap viv la nan moman. Poukisa Jezi poukisa Letènèl pouki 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 pouki. Di yon mo pou nou non papa. Si se pran wap fin pran nou tout pran nou tout pou fini. Nou pa ka kapab ankò nou pap kapab ankò nou pap kapab ankò. Yo lage nou nan lari nou tankou endijan nou tankou endijan tankou endikape wi senyè. Yo imilye nou nan zòn nan wi papa nou pa konn nan kont a moun pòs majan moun pòs majan pa konn nan kont a moun. Moun pòs majan pa anfas pèsòn non. Nou pa anfas pèsòn nan pòs machann, nou pa konn nan kontak moun, nou pa konn nan anyen ak moun, nou pa voye wòch sou moun, nou pa tire boutèy sou moun, nou pa konn nan anyen. Poukisa n fè pou yo lage nou nan yon eta parèy? Ami fidèl entènot.